M gon fidèl legliz la k rele Anant. Nou semèn li wouj. Lè m di w semèn nan, m nan jèn jedi. M nan jèn jedi ak Anant. Jedi an 8 jou lè m tounen m wè Anant blanch! Ki fè w ka wè e nwa l te nwa? E kè tonn nan l pase l kite yon seri de ti mak nwa nan pye l. Yonn ap danse la men w pa wè medam yo? Zong pye yo yon koulè, kakòn jenou yo yon koulè. Ou kilè pa swiv lame a? Ou kilè pa t wè Monik nan lame a? Ou pa wè Monik menm non? Ou pa wè l? Ou pa fè yon koudèy sou Monik menm? Zong li yon koulè, kakòn li yon koulè, epi rès pye a yon koulè. E de chantè pale. Ou wè fidèl sa yo, yo pap baw pwoblèm. Fidèl ka pase ka pa baw pwoblèm. Si w wè yo poko delivre, bliye Bondye bliye yo pa koulè sa Bondye te konnen yo ye. Ou mèt tann. Fòk nou refè ak nesans nou. Konprann mwen? M gen mari Michel la ki te nwa. Gade li wè tout moun ap pase krèm li depi l ale gade. Kounya on mak la, on mak la, on mak la. Ou mal pati. Epi banm di nou bagay, sa pa ka fè n al nan lanfè. Ti krèm nap pase sou nou an pa ka voye n nan lanfè pou sa. Pase krèm nou. Pase otomatikman n pa pase l ankò yo pral panse e kòb nou pa genyen nap vin lèd wi. Kontinye l. Paske si n kanpe l nou pap bon menm non. M te gon m gon volim grimèl ki vwayaje kounye a tout Etazini. M gen plis ke 100 grimèl. 100 grimèl kap vin legliz la. Grimèl, lèm di w grimèl, e pa grimèl, e pa nenpòt grimèl. Nan machin yo vini, epi yon bon lè m di pa gen machin kap deplase m pral nan montay. M al nan montay Akayè. Fò w fè 3 zèdtan ap monte yon mòn. Tou koukou. Pastè Frédéric, m ap moute mòn grimèl yo ap rele anmwe. Lè m rive anlè tèt mòn nan avè w, ou konnen pa gen pyebwa. Ey! Ey! Lè l fè midi, grimèl yo woz.